Bon cheri, ou pa santi kay la sonm? Nou manke yon timoun. M wè sa wi, men nou poko fè timoun. Nou gen timoun toujou? Bon cheri, fò nou degaje n fè yon timoun paske nou byen bezwen timoun. Wi nou bezwen men nou poko fè. N ap tann Bondye ban nou. Men m pa konn sa pou n fè. Èske si n ta jwenn yon timoun nou adopte, kòmsi pou n ta fè lawout, sa w panse? Li t ap bon wi, men li pa fasil pou jwenn yon timoun. Kouman w ap fè lage timoun nan men w konsa? Chaje cheri. Men sa n ap degaje nou fè? Sa n ap fè? N ap gade pou n wè si n ta jwenn yon timoun nou. Men cheri, ou voye m al vòlè pitit moun nan lari a? M pa di sa non, men valè manman ki pa ka okipe timoun yo, y ap ba ou l epi nou okipe, nou pa lage ba ou. Antouka cheri, m bezwen yon timoun fè lawout, m pral gade m wè sa m ka fè. Ebyen ok. Ou konprann? Men cheri, m ap soti deyò a. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Si l te jwenn timoun nan, li t ap byen bon wi. Chet! Jan bò isit la konn gen bèl fanm menn. Jodi a m pa ka wè yon grenn fanm k ap pase mesye. Jan m bezwen yon fanm menn. Chet! M espere youn ap pase la kanmenm. Ey cheri, sa k ap fèt? Bèl timoun, bèl fanm kreyòl. Paske w konnen m byen renmen stil ou. M vrèman renmen w cheri. Kote w rete la? Ey, m la pi devan la m rete wi. M ta renmen sòti avè w cheri. Sa w panse? M ta apresye sa wi. W ta apresye sa? Vrèman renmen wè w. Antouka cheri, an pasan, ou gen timoun? Non, m pa gen non. Oh, nou pap ka fè lawout cheri. Nou pap ka fè lawout. E pou sa w te rele m nan? Ah, bon m di w nou pap ka fè lawout cheri. Ou mèt ale. Nan pa menm gen timoun menm, l ap rete, l ap pede pale. Chet menm, m genlè pap jwenn yon fanm jodi a non mesye. Fò m ta jwenn yon dezyèm wi menm. Paske m bezwen fanm la menm. Waw, gad yon bèl sexy. Cheri, kote w rete bò isit la la? Mwen la. M vrèman enterese de ou cheri. Se vre? Wi. Sa k ap fèt menm? Kòman w ye? Mwen anfòm toujou. Cheri, m vle w. M vle w pou fanm mwen. Se vre? Mwen menm tou. An pasan, w gen timoun? Non, m pa gen non. Dezole cheri. Nou pap ka fè lawout. Nou pa gen timoun, nou bezwen nèg. Nou pap ka fè lawout cheri. Bann radòt ap pede mache nan zòn nan la, pa gen yon grenn timoun e m bezwen yon timoun. Shit man, sa m bezwen an m poko ka jwenn li man. Oh, gad yon lò. Sa m bezwen an m jwenn li kanmenm. Bonswa cheri. Bonswa. An pasan ou konnen m byen renmen stil ou, sa w konnen solèy la cheri. An pasan pitit sa e pou ou? Wi pou mwen. Oh, kounya m renmen w. Yo bon poko gen? Non m poko gen, bon m tou gen la. Vrèman? Wi. Waw. Bebe, an pasan kote bibon, kote lèt li? M pa genyen non. Ah. Ebyen an pasan cheri m gen yon kòb la. W ap al nan boutik ki anwo a la, w ap al achte lèt pou li a tout bagay. Ou konprann? Ou pral achte lèt pou li, w ap vin e boutik la pi wo a la. Pase ban m kenbe bebe pou ou. Ah, pa gen pwoblèm non. Bebe. Bon wi. Se wout mwen asire mesye. M lage. Oh, kot mesye a fè pitit mwen la? E pa chili te gen vòlè? Bon, kote l fè la tann dat sa l di m li gen yon plan, m wè l pa janm vini dat ki sòti sa la. Kote l dwe al la? Tèt chaje wi. M ap tann li, m te wè l gen yon plan. Cheri! M sove! M jwenn sa m t ap chache a. E pa jwenn li menm vre? Cheri, E pa jwenn li vre bebe? Bestie tèt dwat. Ebyen cheri, ann al pran malèt nou. Ann ale, ann al pran malèt nou. Ann al pran malèt nou, ann ale. Pa gen istwa.